Bonjou, bonswa tout moun k ap vizyone videyo sa. Pa bliye ou sou Sant TV. Jodi a nou vin fon ti pale de Akon ki gen yon vil k ap konstwi nan peyi Senegal. Silvouplè pa bliye abòne avèk chanèl la, like videyo a, kòmante, pataje l avèk zanmi w silvouplè. Yon ti rezime sou idantite Akon. Kiyès ki Akon? Vrè non Akon se Elian Bedara. Li fèt 16 avril 1973, Sen Lwi, a Missouri. Missouri ki se yon eta nan Etazini. Paran li se Senegalè. Li leve nan yon fanmi mizisyen e li jwe plizyè enstriman. Li te pase yon bon bout tan nan peyi Senegal pandan anfans li. A laj de 7 an, li kite Senegal. Li al viv Etazini, presizeman New Jersey. Li se yon chantè R&B e hip hop. Karyè mizikal li kòmanse an 2004. An fevriye 2014, Akon asosye ak yon politisyen e yon antreprenè nan peyi Senegal pou kreye yon sosyete ki rele Akon Lighting Africa. Objektif sosyete sa se devlope elektrifikasyon Lafrik gras a enèji solèy la. Brèf, ann pase nan koze vil la. An 2020 an, li lanse yon pwojè touristik nan peyi Senegal, ki fè pati yon pwojè gouvènman senegalè a pou li konstwi yon vil touristik. Teren y ap konstwi vil sa, li anviwon 800 ekta. Vil la ap rele Akon City. Plan vil sa te gentan fèt depi 31 out 2020. Bon, kidonk se li menm n ap gade la nan ekran an. Nou ka wè jan vil la byen bèl, li vrèman fre. Mezanmi, èske l ap pi bèl ke Dubai? Pwojè sa ap koute anviwon 6 milya ewo. Gen kòb wi la. E travay yo ap kòmanse nan 2021 an la menm. Nan vil sa, ap gen anpil bagay, tankou lopital, inivèsite, komisarya, ak anpil lòt bagay ankò. Bon, se sa yo nou te pote pou ou e se la n ap mete yon fen nan videyo a tou. Silvouplè, pa bliye like videyo a, abòne avèk chanèl la, kòmante, pataje l avèk zanmi w silvouplè. Mèsi, a la pwochèn.